Men pandan ke Bondye chwazi Sayil, Bondye pral pran Sayil nan yon nivo ki trè ba. Se sa fè m di w lè Bondye leve w, pa fè enteresant, menm kote w ap fè enteresant kay Bondye an, se konsa Bondye ka desann ou ase a zewo. Men piske Sayil li vin arive wa, Sayil santi l twò wo, Sayil santi li nan nivo pèsòn pa ka pale avè l ankò. Se sa fè wè ou pral wè nan vèsè ki di nou te sot li pou ou an. Lè sa Samyèl di l konsa, Daprè ou menm, kisa Senyè a pito? Yon moun k ap ofri bèt pou boule nan dife, k ap fè tout kalite ofrann pou li, osinon yon moun k ap fè sa l di l fè a? Ou pral wè, men piske Sayil, li te konn sèvi Bondye byen, li rive yon kote, ògèy kòmanse pran l, Dye ba l lòd pou ke li pa fè ofrann lan, paske chak wa, avan ke w al fè yon batay, ou gen yon sakrifis pou fè. Ki sakrifis li ye? Se ofri a Letènèl dè ofrann, dè olokos. Men Samyèl, Sayil li menm, li vin pa genyen sa k rele pasyans lakay li. Ou pral wè Sayil vin enpasyan, piske li wè ke Samyèl poko vini, li di Samyèl an reta. Samyèl, gen de bagay Bondye pral fè, pa di se pa pasyans Bondye pa gen avè w.